Bonswa, sa k pase? Ap jere si nou byen, wi. Wi, bon Jerry menm anpil. Bon, ti bout afè a, pa ti bout? Non, se pa sa ki esansyèl la. Sa ki esansyèl? Se rann Bondye lavi m. Rann Bondye lavi m? Mwen ta ekri bò, se sa, e men sa Bondye pa m nan. Frè m, si sa te gen yon bagay ladan deja, èske m te rich? Sa pa gen anyen ladan baz. Daprè mwen, pawòl la ban m, men Bondye pa m nan. Ban m montre w bagay. Ou wè sa rele bon tafya? Bon tafya, bon tafya, men pran ti gout. Sa pa gen anyen. Men pran ti gout. Non, frè m. Sa pa gen anyen ladan. Ah, m di w pran ti gout. E rann Bondye lavi w ki gon bagay ladan, frè m. Men, pran ti gout, men Bondye pa m. Pou premye fwa m ap montre w. Wè men menm? Wè, frè m. Bondye. Se sèl Bondye ou ka jwenn yon bon bagay ladan. Sa ou p ap jwenn anyen ladan, frè m. Bon tafya sa ye. Ou p ap jwenn anyen nan sa, frè m. E sèl rann Bondye lavi w, w ap jwenn yon bon bagay. Sa pou lòt ane, sa pou lòt ane. Frè m. Sa pou lòt ane. Sa pou lòt ane. Ay, m pral vide lèt sa sou madan Debleyèt la. Jodi a fò mwen avè l kanmenm. Ay, cheri, mwen ka ba ou yon mezon an katon. M pa byen wè lèt la byen, ou konnen je m pa bon. Yon eskalye an papye. Yon grenn ti kou ka fè lamè a ble. Pye plat pa sapat. Bouda mate pa pilon, dan long pa fouchèt. Cheri pa dife, mwen vle koke ou, ou menm, ou madanm poul mwen, mwen vle kòk ou madanm poul mwen. Gade w, gade w, gade w lèt mesye. Lèt la pale anpil verite. M pral blayi m sou kè l la. Ayayay! Oh! Madan Debliyòt. Mesye Jimmy. Kòman w ye non? M anfòm wi, e ou menm? Ah, gade radòt mesye. Sa k regle non? Ah, m tèlman anvi wè w la, tchè m ap bat wi. E pa dat m ap gade w la w ap debat yon lèt konsa. Poukisa w ap kraze kò w konsa? Epi madan Simeon. Pou kiyès w ap li lèt sa konsa? Ah, tout bon. Ah, ou la kèk fwa pase? Wi. Ah, bon, ba, yon lèt m t ap li la. E pa de ou m t ap li l, men se yon lèt m ekri. Yon panse moral. Men, ou konnen depi lontan, madan Demiliant, ou sou kè m. Sa vle di se pou mwen w t ap li l? Bon, madan Demiliant, depi w konnen, depi w wè sa, madan Demiliant, e pou ou. Ebyen, ou pa bezwen fatige kò w ankò. Jodi a nou renmen. Tout bon, madan Debliyant? Wi. Rete isi. Wi, jodi a. Mwen tchèm pou wè non, madan Debliyant. Jodi a la, m pral kontan la, m pral remèt Fredo bay Bondye. M pa konnen sa la di pou li. Paske nan chemen m wè l prale a, li p ap bon pou li ditou. Petèt li poko wè sa. Oh, frè Mèsion. Oh, frè Dò. Kòman w ye la? Nou anfòm wi, sa k pase? Ou konnen n ap kenbe ak Jezi frè. Ah, nou gen lontan nou pa wè wi. Monchè nèg la wi, nèg la. Ou konnen, nou trakase. Ou konnen nan moman sa yo la, nou trakase anpil. Sa w di m la frè m? Nou tante, nou oblije nou rete nan chanm nou. Se sa m ap al nan montaj. Se sa m ap remake, m wè w pal, m wè w pal, sa k pase menm? Trè trè pal wi frè m. Ebyen eksplike m non, pale a frè, ou konnen nou la, Bondye mete nou la pou sa. Monchè, nou rete nan nou konsantre n plis nan lapriyè paske sa k ap pase nou, nou pa ka konprann. Ou konnen Satan li menm, li la pou l tante nou detanzantan. Ah, se sa sèlman l pwòp. Fò nou konsantre nou nan lapriyè. E pou sa l la sèlman wi, pou l tante sèvitè yo wi. Ebyen frè m, eksplike m, pale avè m non. Monchè, dènyèman m rankontre yon sè. M wè sè a sou wout mwen pandan m t ap soti, m te sou katye lakay la, epi m wè li, m wè yon bèl moun, m enterese de li, li enterese de mwen tou. Alò ou renmen l frè m, ou renmen l, ou renmen l. Wi boo, ou konnen, m renmen l, li enterese de mwen. Ok. Monchè li te envite m lakay li. Li envite m lakay li, m ale. Talè, talè. Envite w lakay li, nan lakou lakay la oubyen m pa konprann? Bon, m al lakay li. M al lakay li, lè m rive, li resevwa m nan chanm li. Sa w di m la? Nan chanm li? Non, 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 ou pa bezwen kòmsi lè m di w nan chanm nan pou w gentan konprann kèk bagay. M pral esplike w. Resevwa m nan chanm li. Epi, li te enterese vrèman pou m chita sou kabann, bagay sa yo. Li abiye yon dwòl fason, kòmsi m ta di w li pa sanble yon vrè kretyèn. Jan m wè chanm li ye, m etone. Men, m te fè tout sa k depan de mwen pou m pa rive tonbe nan sa l ta vle a. Frè m, frè m, talè, talè, talè. Mèsi Senyè, mèsi pou sa w fè, pou sa w ye, pou kote w pran nou, pou kote w vin avèk nou. Nou di w mèsi pou sa w fè nan lavi nou. Malgre nou pa bon, nou pa fè anyen ditou ki nan volonte w, men ou toujou pran swen nou, toujou ap veye sou lavi nou. Mwen vini devan w nan moman sa a, mwen renmèt ou frè Dò. Paske ou menm ki konnen tout bagay, ki konnen lavi nou byen ke nou menm, ou konnen lè nou sòti, ou konnen lè nou antre. M remèt lavi l ba ou, m ap mande w pran kontwòl li. M ap mande w mete l sou pwoteksyon w. Paske, defwa nou konn ap mache, nou panse nou sou bon chemen. Men nou pa nan volonte w. M ap mande w Senyè, ou va kache l, ou va sere l, ou va kouvri l anba manto de gras ou a. Kèlkeswa sa ki ta rive sou wout li, pou w detounen l nan wout ke ou mete l la. M deklare ke l san zefè. Paske se ou menm ki ban nou pwisans, se ou menm ki ban nou viktwa, se ou menm ki ban nou otorite. M ap mande w va sekirize l pou nou, Seyè. O non de Jezi. Ban m eksplike w yon bagay. Ou konnen nou se kretyen. Mete m alèz, pale avè m klè. Paske mwen menm tou, pa panse wè dèske m jèn. Oparavan lè m potko kretyen, m te konn pase medam yo tankou zèl kat. E m jwe yo tankou domino e m pa ka pa fè de kabès. Frè m, ou ka pale ansanm, ou ka pale ansanm avè m, mete m alèz. Sa vle di ou soti anndan chanm nan ou pa fè l anyen. Non, se kretyen nou ye, nou pa ka bay manti. Nou pa gen anyen serye. M fè tout sa k depan de mwen pou m kite chanm fi a, frè m. M fè tout sa k depan de mwen pou m kite chanm li. Epi m mande Bondye pou l fè m wè ak kiyès m annafè la. Ebyen, se sa l ye wi. Paske w konnen se Bondye ki solisyon an. Se pran jenou w, ale lapriyè. Paske nou konnen se lapriyè ki se sèl solisyon pou nou kapab wè ak kiyès moun nan nou annafè. Ou konprann? Monchè, m te vrèman pa konprann fi a. M te vrèman pa konprann. M pa t mande Bondye pou m te retounen rankontre l ankò non, men m pran jenou m, paske m konnen Bondye ap fè m wè kanmenm. Èske se yon vrè kretyèn? Èske se pa yon vrè kretyèn? M p ap ba w manti, m gen santiman pou li. Se kesyon sa m ta pral poze w. M trè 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 renmen l. Se kesyon sa m ta pral poze w. Èske ou renmen l? Trè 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 renmen l, men Bondye poko janm di m renmen l. Men, frè m, ou konnen lè nou se kretyen, Satan toujou mete sitou jan de bagay sa yo. Wi, wi. La chanalite frajil, wi. Wi, se moun sa yo toujou voye pou nou. Ha, ebyen, antouka, frè m, kòm ou pale ansanm avè m, m p ap ezite, m ap ede w priye. Men, fò w kale je w tou, wi. Wi. Fò w kale je w. Levanjil konn chatre moun. Paske, ou konnen mwen menm, mwen menm, dan le tan pase pou m ta antre nan chanm sa. Ha, monchè. E pa ti zafè. Ebyen, frè m, nou p ap rete, non. Paske mwen menm, se lapriyè m pral lapriyè, epi n a wè frè m. Frè m, ede m priye wi. Pa enkyete w frè m. Ede m priye. Se pou sa Bondye mete nou la. N ap fè sa. Mesye, gad yon istwa mesye. Hey! Tout glwa pou Bondye. Sèl Bondye k pou fè sa wi. Tèt chaje, anben jodi a nou tou renmen wi leve atè a non. Pase mò gen la fou si m pa reponn. Men mwen menm m pat sou sa non men mò a fou. Paske mò nan tout raje, w ap li lèt, m pa konprann anben antoulèka jodi a m renmen w, nou tou renmen. Dakò madam li, m te prèske ale nèt wi madam li. M wè sa, m santi sa. M santi sa. Ou pa manje granmoun di. Kisa? Sa w genyen konsa? M ap kalkile avè w. Ah men kounye a w pral manje. W ap byen pase. Se sa, se sa, se sa. Anben ok, jodi a nou madanm nou mesye. Dakò. M pa nan misyon, sa fè m fè kèk tan m pa pase bò isit la menm. Men e ou menm, kijan w ye menm? Ou konnen, nou kenbe nan levanjil, n ap lite, ou konnen, menm lè dyab la bezwen fè fòs avè nou, men ou konnen, Bondye toujou ban nou pouvwa sou li, m dakò, m dakò. Ban nou pot laviktwa. M tèlman renmen ti zòn sa pitit. Ti zòn sa pa t gen malfektè. E pa ti bon non ti zòn sa pa t ap bon. Men malfektè isit soti pou yo gate vye zòn nan men nou nèt. Wi. Men ou konnen lapawòl Bondye di, kote sèvitè l plase li pa gen lapòn rital. Men nou konnen nou pa bezwen pè tout satan k ap fè fò k ap vini. Ay, pisans Bondye pi fò. Pisans Bondye pi fò. Pa ti bèl non ti zòn nan pa bèl ou menm ou pa wè. An palan de sa sè, ou pa sonje w te wè ti nèg sa nan legliz la? Kiyès? Men li. Bon, sa l gen wè jan se sou li. Men m kwè si n al abòde l, li p ap fè nou malonèt. Pitit ann ale tande pou moun pa di nou sou moun bagay ou pa menm konn sa. Non, li konn nan legliz la, ann al mande sa l gen, ann apwoche pi pre l. Oh, sa l genyen vre? Madan Debliyèt, kilè n ap wè la menm? Anben, n ap toujou wè kounye an paske nou renmen. E, trè pwochènman fò m gen nimewo. Men ou bòdè. Fò m gen, bon ou konnen mwen, m bòdè. Chante. E ou bat soutyen m konsa. E men ou prale? Wi, m prale wi, n a wè ankò nan chemen. Enben dakò. Men ale cheri, ale. Enben. Pase men sou tèt la cheri. Ok, mesye. Konsa ti kòmè sa, resi bon sou li. E chifonnen. Resi bon sou ti kòmè a. Gadon radòt. Sa l gen? Hey, hey. Kòman w ye? Trè byen, kenbe. E pa ou menm m sonje m te wè nan legliz la? Wi, m sonje m te wè legliz la. Sa w gen menm nou pa wè w kèk jou non? Ah, m kite legliz la. Poukisa menm mon frè? Ah, oblije. Esplike m, ki pwoblèm ou menm? Ah, moun ki te envite m legliz la, se yon kondisyon m te gen ansanm avèk li. Kondisyon an mal pase, m tou dekouraje m pa al legliz la ankò. Envite w legliz kondisyon? Frè m, ban m di w yon bagay, yon sèl kote lè w ap vin ladan l, gen kondisyon ladan l, sèlman kay Satan. Men depi w ap antre kay Bondye, pa gen kondisyon lakay Bondye. Kòman kondisyon an? Sa w te gen ansanm ak moun nan? M konprann wi. M ka esplike n sa, se yon ti bagay senp li ye. Sa l ye menm? Yon demwazèl ke m renmen anpil. Ke m te abòde l, m te toujou ap pale ansanm avèk li, li di m konsa, si pou l renmen ansanm avèk mwen, fò m mache legliz la. Sa pa t yon pwoblèm pou m mache legliz la. E lè m rive legliz la, m remake l gen yon mennaj legliz la. M tou dekouraje, m pa kontinye ale. Ebyen, se satan wi ki fè tout bagay sa yo sè Seyou. Oh sa vle di se pou sè a ou te vin legliz frèm. Se pou sè a m te vin legliz la. Non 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 M tou dekouraje. Pa panse konsa. Lakay Bondye pa konsa. Se le salut est personnel. Lè ou vin legliz, ou vin legliz pou nanm ou ka sove, pou chèche lapè, pou chèche lajwa lakay Bondye. Paske se pou sa Jezi te mouri pou nou. Li pa t mouri pou nou non pou nou te vin legliz pou nou te gade sou yon moun. E menm si se sè a ki te envite w legliz la, epi aprè sa sè a te retounen deyò a, ou menm ou te gentan nan bon chemen an e pou w rete ladan l wi frè m. Pa fè egare non lakay Bondye. E Bondye di, malè a yon moun ki mete men l nan chari a, ki vire gad dèyè wi. Koute Jezi k ap rele nou, li konnen mouton l yo an danje. Li rele nou avèk amou, li gen espwa jwenn yo yon jou. E jou sa w fèt isi a non? Chèche yo, chèche yo. Kot dyab sa soti? Mon frè kòman w ye? Oh, mwen m ka sanble yon frè? Ou wè m ka sanble yon frè? Wi frè ou ye. Oh, esplike m sa mwen fèt nan lakou isi monchè. Bondye beni w wi. Bondye beni w. Sa k rele Bondye a? Wi. Anlè nou konprann vye dyab n ap plede rele. Ou pa ta renmen aksepte Jezi kòm sovè pèsonèl ou? Ou wè m sanble yon moun ki aksepte Jezi? Ou wè m la? Wi, paske ou se yon bon jèn gason, ou kapab chante nan koral, ou kapab yon predikatè, ou kapab yon pastè. Enben dyab mwen ye, dyab mwen ye m konnen mwen menm. Dyab? Kisa k dyab? Ah, e dyab mwen m konnen. Dyab e fatra sa ye. Oh, yon demwazèl frekan. Sa moun fèt isi a non demwazèl? E vre, sa k fè sa? Kote w soti? Kote m soti? Oh oh. Demwazèl pa sal nan wout ou. Bondye renmen w. An kijan Bondye renmen m nan? Bondye renmen w. Yo pa wè sa? Pitit twòp pou tè m ye. Twòp pou tè, sa k twòp pou tè a? Nèg k ap di jòn nan, peyi a nèt wi. Letènèl dèzame ki twòp pou tè, ok? Madam, wè, si w pa te tande m t ap fè dife limen sou w la wi. Ou p ap kapab. Sa k fè m p ap kapab? Bondye m nan p ap ba w pouvwa sa. Pa ban m presyon. M p ap ba w presyon. Madam. Le sang de Jésus! Dife au nom de Jésus! Woy, kote sè Fabiola? Epa m pa wè sè Fabiola? Mezanmi, kote sè Fabiola? Epa l disparèt sou kont mwen la? Etènèl oh, kisa m pral di? Jezi, Jezi sèl ou menm ki konnen. Kisa m pral di oh Bondye? Papa m fè yon rèv. M wè yon moun ki tire yon kouto dèyè m. Aprè sa, e lè m reveye, m di Jezi. Sa vle di, ou wè se sèlman non Jezi ki ka sove w, e pa vre? Wi. Nan tout sa w ye, tande. Nan tout sikonstans, tout sa w ap travèse, menm si w te wè w pa wè moun avè w ou poukont ou, Jezi la avè w. Depi w rele l, l ap delivre w, tande. Sa vle di pa gen lòt non k ka sove w, sèlman non Jezi. Oke Nolito? Kenbe la. Oke pitit gason m. Jan sa ye la, fò m priye anpil wi pou misye. Malgre l timoun li nan gwo konba, gwo batay. Si l ka ap dòmi l fè yon rèv konsa, malfektè yo atake misye tout bon. Antouka, m ap ba l le bra dan lapriyè. M pral ede l priye. Pa gen pwoblèm. L ale pi lwen, li di, pito w te pran wòl moulen w mete nan kou w lage kò w nan lanmè, pase pou te retounen lè w fin mete men w nan travay Bondye. Frè m, pa fè erè tande, pa kite kondanasyon Bondye tonbe sou tèt ou tande frè m. Mwen konn sèl sa nou ta di l fè se retounen legliz la, pran jenou epi Bondye ap moutre w fi ke w renmen. Wi. Byen ok, m eseye konprann nou sè m yo. Mwen tande sa nou di m lan, m konprann nou. M ap jere sa kanmenm, m ap vin legliz la. Degaje w frè m, n ap degaje w tande. Dènyèman m te gen yon frè ki te obsève m de sa, li te pale avèk mwen byen, m pa t tande l vrèman, m te di l m ret nan lari a, kote m ye a m santi m pi alèz. Kòm nou pale ansanm avèk mwen, m ap kontinye avèk nou. Mezanmi, ou fè figi w fennen konsa. Mete souri nan kè w tande, mete souri nan kè w. Moun Bondye sere pou ou a frè m, depi w rete nan lapriyè w ap jwenn li. Nou pap rete non. Tande sa nou di w lan wi. Ebyen ok, m ap vin legliz la. Ok ok. Yo ban m dan yo, yo pa ban m kè yo. Se mwen k ouvri kò m avè yo. Tout se trèt ou anmwe. Lè m mouri a pa lezonbi mwen. Yo ban m dan yo, yo pa ban m kè yo. Se mwen k ouvri kò m avè yo. Tout se trèt ou anmwe. Lè m mouri a ka lezonbi mwen. Hey! Jan yo wè n nan, konsa n danjere. Jan y ap gade n nan, konsa n danjere. Jan yo wè n nan, konsa n danjere. Jan y ap gade n nan, konsa n danjere. Simityè n pa manje moun o. Jan yo wè n nan, konsa n danjere. Ti boule! Wi! Ou wè zonbi n te anvwaye a? Men fwi l pote pou nou. Ou wè kabrit sa? E li menm, m tande li te legliz, pase sèviyis. N ap wè grenn pa grenn. Kabrit sa avè l pou n fè reveyon 24 desanm nan. Wè, ban m di w. N ap wè grenn pa grenn. Nèg se pa sèviyis la. Mwen k di w sa. O non de mèt gran bwa de ti boule madichon mwen menm yo di w sa k rele ti boule sa m pa ka pa pran yo. Wè ti boule sa m te bezwen l men l ap vini. Plizyè fwa m kontre avè l. Li fè m kouri. Yo di m ti nonm sa tan gen to. Boule wi. Mwen di fwa sa double pou li. Li m ap pran l kanmenm. Ou pa pran l jodi a. Jodi a m ap pran l. Fò sa double jodi a. Jodi a kanta pou n fò n pran ti vyann sa. Ti vyann se yon ti vyann ole. Ede, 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 te gen. Ede fin te pran jodi a. Ti bout kabrit la fò n pran. Ti vyann ole. Bèl ti bout kabrit. Nou pa prete non. Nou pa prete. Fè sa nou gentan fè l. Fò nou ale. Non, pa konsa w pale avè m. Pa fè sa, monchè. Konnen mèsi mèt kafou, monchè. Vann liv la sa avè l. Si latè pa bay. Mèt kafou. Mèsi. Mèt gran bwa. Mèsi. Pita nou ban m sa. Pral avè l. Ti boule. Ay. Arete, mesye! Se pa pou sa? La fin pou sa. Met atè. Se pa mwen ki fè l. Oh, pou sa. Se pisans Bondye boule tout boujwa. Arete, mesye! Arete! Arete! Arete, mesye! Oh oh. A kwa sela lafimen? Arete! Se pou pisans Bondye boule tout mouchwa, tout maji gate, dans le nom de Jésus. Nolito, ann ale. Ou wè m vare l lafimen? Ah, kot lafimen? Ke pisans Bondye gate tout maji. Lafimen ou wè m vare l? Arete! Depi jodi a, tout moun dwe konnen se Letènèl ki Bondye. E se li k ap domine, se li k ap dirije. Ke tout pwisans maji gate, o non de Jezi. Hey! Ou wè m vare l lafimen? Sa w gen la? M vare l. Kot ti gason an? M pa pran l. Kot ti gason an? M pa pran l. Sa w fè avè l? Ou wè m vare l? Ah! Sa k pase la? E pa m sa l? M pa pran l. Sa k pase la? Ou wè m vare l? Sa k pase la? Ann ale, ann ale, ann ale, ann ale. Kanpe la. Genlè pa pran l. Bon, sa k pase a? Ann disparèt n ale. Ah! Sa k pase la? Bon, pran l. Moun sa yo dyab vre.